Coucou mes amours, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pral, m pote yon ti videyo pou nou ki yon ti jan diferan avèk lòt videyo mwen yo, ok. Mwen pral prezante nou yon pwodwi, ok. Yon pwodwi ki se yon ide de biznis tou, ke ou ka komèsyalize. Mwen genyen la, ok, yon prepou. Prepou an, ok, mwen bay, mwen, nan kou an mwen bay prepou tou. Prepou an se yon sòt de tretman pwofon ke ou bay, ou bay cheve an, ok, de fason aske li grandi cheve ou, ok. Nan, avèk prepou sa, ok, cheve ap jwenn pwoteyin, l ap jwenn vitamin, epi cheve ap pouse. Pa egzanp, e pa tout moun ki renmen fè swen pou cheve an, kòmsi mete ze, fig mi, zaboka, mete lwil, bay sa yo, kòmsi pou bay cheve yo swen, ok. Se youn nan rezon ke ou ka komèsyalize pwodwi sa, ou prepare l ou menm, li p ap gate, moun nan ka konsève l, li pa bezwen frijidè pou l mete l, moun nan ka konsève l, epi chak lè li pral lave cheve l, avan l lave cheve l, li mete li nan cheve l pou yon 30, 1 èdtan konsa, li mete l nan cheve an de fason aske cheve moun nan ka grandi. Ok, ou ka komèsyalize pwodwi sa sèlman, w ap fè anpil lajan, paske gen anpil moun ki pa renmen prepare mask pou cheve, ok, ou fè tretman sa pou cheve, ni moun ki gen pèmanant ka itilize l, ni moun ki gen cheve natirèl ka itilize l. M pral fè yon ti demonstrasyon tou piti pou ou nan cheve m, ok. Ban m di nou, timoun mwen pa renmen penyen, ok. Depi w zanmi m ou sipoze konn sa. M renmen manje anpil e m pa renmen penyen, mi amor. Si w vle zanmi m, pa di m vin penyen, paske m pa renmen penyen, ok. E dame un segundo. Ooh, bon. Ok, timoun mwen. M pral eseye aplike li la nan cheve mwen. Timoun mwen sot fè yon sezaryèn, ou wè? Bò tèt mwen se pouse l ap pouse la. Sezaryèn sa manje bò tèt mwen nèt, nèt, nèt. Se yon bagay grav. Fè pitit, pitit mwen, li gen zo ladan l, wi. Lè w ap pran li, se agreyab. Men cheri, lè pou fè li an, oh my God. Ya, m fèk sot fè yon sezaryèn timoun, ki vrèman kase bò tèt mwen. Bon, la yo gentan ap pouse la, wi. Mete, m ap ba yo lwil cheri. Epi, wè yo kòmanse ap pouse. Timoun yo, m pa renmen penyen, ok? Ban m fin detrese l pou videyo an pa twò long, epi m pral aplike tretman ladan yo pou nou ka plizoumwen wè. Timoun, m pa vle videyo an twò long, m ap fè l pou nou trè rapid, ok? Paske m gen sèlman jiska 3 minit. Cheve an tou sèk, ok? Avèk cheve an sèk, ou kòmanse depi anba, ouvri cheve an de fason aske tout kò cheve an ka jwenn, oubyen mete avan w kòmanse eseye demele. Cheve m yo mare paske m tèlman gen lontan m pa penyen yo mwen menm. Nou wè jan perik se kache peche, nou wè? Li tankou yon pèmanant. Timoun, pwodwi sa tèlman bon, ok? Mezanmi, videyo an twò long. Ou pase l, apre sa ou mase cheve an, ou mase cuir chevelu an de fason aske li konsome pwodwi an. Apre sa ou mete tout ansanm, epi ou mete yon sachè nan cheve w, epi. Mis amores! La se rezilta, ok? Lè w fin mete prepou an nan cheve an, li parèt yon pèmanant, men nou konnen ke li pa yon pèmanant, se yon tretman, ok, ki gen anpil pwoteyin, anpil vitamin. Ou menm ki ap travay, ou menm ki son moun ki pa renmen kòmsi chita fè tretman pou cheve w, ok? Nou prepare tretman sa pou ou, ok? E ke ou mete l nan cheve w a chak fwa ou pral lave cheve w, ou pase l nan cheve an avan. Epi, apre sa, ou lave cheve an, ok? Depi w son moun ki renmen cheve long, ou pa ka pa genyen tretman sa nan woutin ou. Fòk ou genyen li. Ok, mase cheve an, ou mase cheve an. Sa ki bon ladan l se ke menm si w gen cheve w ki gen pèmanant, ou ka itilize l, ok? Menm si cheve w natirèl, ou ka itilize l. Ou mete li nan cheve an. Chak fwa w pase men w, ou konnen men w bay cheve an chalè, de fason aske li vrèman penetre nan cheve an. Epi apre sa, w ap gen bezwen yon bonè plastik. Si w pa gen bonè plastik, ou ka pran yon sachè plastik, ou mare tèt ou, ok, pou bay cheve an plis chalè. Mwen menm m ap kite li fè apeprè 30 minit nan tèt mwen. M pral mete yon bonè an sachè nan tèt mwen. E k aprè m ap lave cheve an. Lè m fin lave cheve an avèk gam Rosaka byen sur, ok. M ap lave l avèk shampoo, rens, tout sa. Epi apre sa, m ap mete Gotelo de crecimiento an ki se yon gout pou grandi cheve, ok. M ap met gout pou grandi cheve an. Paske li menm li tankou dlo, de fason aske li penetre avan. Lè m fin mete gout lan, m ap mete lwil lan, ok, ki se Booster Plus lan, ok. M ap mete lwil lan, epi m mase, m mase, m mase. Epi lè mwen fini mete lwil lan, mwen fin mase po tèt mwen pou lwil lan byen penetre anndan tèt mwen. M ap itilize pomad mwen an, ki se yon Booster Plus, de fason aske mwen sele idratasyon nan cheve m. Pou cheve an rete idrate, de fason aske cheve an pa kase. Paske se menm si w ap bay cheve an pwoteyin, w ap ba l vitamin, w ap pran swen cheve an, si toutfwa cheve w toujou sèk, l ap kase. Paske youn nan premye rezon ki fè cheve nou kase fò souvan, se paske cheve an sèk. Sitou pou cheve natirèl yo. Sitou pou cheve krepi, ok? Ki vle di, m ap itilize pomad mwen an, de fason aske mwen sele idratasyon an nan cheve m. Konsa, m ap toujou gen bèl ti cheve nan tèt mwen. Bèl cheve m byen long. Lè m anvi wè yo sou fòm pèmanant, m ale m pase yo. M gen yon pwodui m pral prezante nou toujou ki rele Botox. Botox sa a, pitit mwen, se yon bagay tèt chaje. Yon tretman pwofon li ye tou, men se espanyòl yo ki plis itilize l. Sendomeng, si w Sendomeng, ou ka nan studio al di fè yon Botox, fò w gen kòb ou paske se yon pwodui chè li ye. Men, ou konnen. Bye bye, m swete ke nou satisfè avèk videyo sa a. E ke, mwa, m renmen nou. Mis amores, mwen te jis vle montre nou plizoumwen kòman cheve an ye apre mwen fin mete tretman. E wè la, mwen pa demele cheve m ditou. M pako pase peny nan cheve m ditou, ditou. Paske m santi po tèt mwen yon ti jan trè trè sansib. Paske m gen lontan m pa penyen. Yo sansib anpil. M poko demele cheve m ditou. Men w ap pran cheve an, li trè molas. Li trè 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 aksesib, ok. M te jis vle montre nou plizoumwen woutin nan e ke pou mwen ka kontinye. La m poko demele cheve an ditou. Nou gen gotero de crecimiento an, ok, m ap itilize. Ok, m mete gotero lè m fin lave cheve an, byen sur. M pa seche, m just mete yon, kòman yo di bagay sa? Yon sèvyèt nan cheve an, ok, pou m ka wetire eksè dlo an. Ok, m pa seche li nèt. Epi apre sa, mwen itilize gotero de crecimiento an pou mwen mete nan tout kò cheve an, pou m asire m ke tout kò. Paske sa fè m mete l avan, se paske li menm li tankou dlo, ok, l ap penetre fasilman. Si m mete lwil la avan, lwil la pral, li pral gen difikilte pou li rantre nan po tèt mwen. Lwil la li trè aksesib, ok, w annik debouche tèt lan konsa, epi dja ou gen lwil k ap tonbe. Epi konsa, m annik ale m pase lwil la konsa, trè trè fasil. Li trè trè pratik. Ou wè sa m di w lan? Trè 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 pratik. E ti tèt la, an reyalite, li bay ti masaj nan tèt ou, paske mwen m kole l nan po tèt la, epi m ap bay li. Ok. Ouvri li. Epi w ape mete li la, nan cheve. Ou mete li nan tout cheve w. Apre sa, pou mase cheve an. Ok. Sa e lwil Booster Plus la. Timoun itilize l, granmoun itilize l, rasta itilize l. Depi w vle cheve w long, ou ka itilize l. Ok. E ke mwen mase li byen mase. Ok. E ke apre, m ape separe l paske m pa vle videyo an li two two long. Jan ke mwen di nou m poko pase peny vrèman nan cheve an. Ok, m poko demele cheve m la ditou, ditou, ditou. La ou pran li pou al palte, ou wè cheve an, du fait que w ap wè ka gen ti dlo nan men m, ok? De fason aske m sele idratasyon ki nan cheve m nan. Ok, m ap itilize pomad Booster Plus la. Men m glise, m pa ka debouche bokal la. Dame un segundo. Ok. Sa se pomad la, de fason aske m sele idratasyon an nan cheve m, pou cheve an rete idrate. M itilize pomad Booster Plus la, you know. Wè la, m pa pase peny nan cheve an ditou, men ou ka wè kòman cheve an ye. Trè molas, trè fasil pou manevre, you know. Coucou mes amores, kontinye plase kòmand nou. Ok, moun ki pat gentan jwenn livrezon jodi a, demen si Dye ve, n ap fè livrezon yo pou ou. Ok, kontinye plase kòmand ou, p ap regrèt. N ap travay pou ou, beaucoup d'amour. N ap voye La Romana demen si Dye ve. Si w La Romana, ou potko plase kòmand ou, ou mèt fè l paske demen si Dye ve n ap gen livrezon La Romana. Thank you guys, thank you so much. Hasta luego.